Pèp ayisyen, sitwayen ki nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, mwen voye yon gwo kout chapo pou nou tout. Mwen anile vwayaj mwen te sipoze fè nan peyi Etazini pou m patisipe nan 74èm sesyon òdinè Asanble Jeneral Nasyonzini an. Mwen fè sa, se pou m kapab adrese pwoblèm k ap frape peyi a. Mwen vle pale avè nou jodi a sou konjonkti politik, ekonomik ak sosyal la. Nou konnen, depi kèlke tan, Ayiti ap travèse yon sitiyasyon ki malouk anpil. Lamizè ap taye banda. Chomaj, ensekirite ak latwoublay politik anpeche timoun ale lekòl epi paralize lòt aktivite. Evenman sa yo gen move konsekans sou lavi nou ak lavi pitit nou. Nou konnen gen sitwayen k ap viv ojoulejou. Sa vle di, yo dwe soti chak jou pou yo jwenn kichòy pou mete nan kay la pou timoun yo ka manje. Nou konnen tou, lavni peyi a depann de bon jan pen lenstriksyon pou bay timoun yo. Mwen gen yon panse espesyal pou chak moun, chak fanmi, chak antreprenè, piti kou gwo, chak sitwayen ki viktim anba zak ensekirite ak kraze brize dènye tan sa yo. Lè administrasyon piblik la ap mache oralanti, DGI ak ladwàn fèmen, se mwayen Leta pa genyen pou ede yon bon pati nan popilasyon an ki nan bezwen. Gen anpil nan bezwen sa yo ki pa ka tann. Pa egzanp, pwoblèm lamanjay, pèmèt manman ak papa pitit jwenn ti tchotcho pou ede timoun yo pandan ane lekòl la, sibvansyon sou pwodui petwolye yo, fè lopital ak sant sante mache, peye pwofesè ak polisye elatriye. Mwen konnen tou, anpil sitwayen denonse, avèk rezon, lese ale ki genyen nan enstitisyon ki sipoze kolekte lajan pou Leta yo. Nou deja kòmanse pran desizyon pou rezoud sa, pou rezoud gwo pwoblèm sa. Gen anpil dezòd nan enstitisyon yo. Sa p ap ka kontinye. Pèp ayisyen, jan nou tout konstate l, sitiyasyon peyi a degrade depi kèlke mwa akoz de enstitisyon ki la pou sa yo pa rive fè travay yo kòmsadwa pou mete kanpe yon gouvènman lejitim ki ka reponn ak pwoblèm ekonomik e sosyal yo enpi rezoud tout bon vre pwoblèm ensekirite a. Fòk lajistis fè travay li pou nasyon an ka viv nan lapè ak serenite. Mwen tande kri pèp la. Mwen tande e m konstate dezespwa nou. Ayiti p ap peri. Ayiti pa dwe peri. Se pou nou tout ranmase kouraj nou. Mete men nan men. Voye sou kote tout sa ki divize nou. Se pou nou anbrase tout sa ki ini nou. Ansanm, nou kapab. Ansanm, an nou mete men pou nou fè kriz sa a tounen yon opòtinite pou mete tout bon vre, yon fwa pou tout, Ayiti sou wout devlopman. Fòs sosyal yo, fòs politik yo, fòs ekonomik yo. Jodi a, Yon lòt fwa ankò, mwen lonje men ban nou. Si nou pa anvi fè sa pou tèt nou, an nou fè li pou Ayiti. Si nou pa anvi fè sa pou tèt nou, an nou fè li pou pitit nou ak pitit pitit nou. Sou zafè bòn mach enstitisyon yo, Konstitisyon an ban m responsabilite pa m, ke m dwe asime, ke m ap asime. Pandan m ap rekonèt responsablite branch pouvwa lejislatif ak pouvwa jidisyè, an nou chita ansanm, an nou kowopere pou bati Ayiti nou vle a. Pèp ayisyen, pèp la, m ap pale ak ou, reveye w. Si vyolans ak kraze brize te ka bati Ayiti, nou t ap gentan fè sa deja. Si retire kò w, mete pa m, te ka bati Ayiti, nou t ap gentan fè sa deja. Si kraze byen moun, si detwi lavi moun, si anpeche timoun ale lekòl te ka bati Ayiti, nou t ap gentan fè sa deja. Si atake byen moun ak bloke wout te ka retire pèp la nan grangou, nou t ap gentan fè sa deja. Depi plis pase 30 lane, se sa sèlman n ap fè. Se poutèt sa jodi a, mwen vin di nou, ann fè yon lòt bagay. Lòt bagay la, se gade youn lòt nan je. Lòt bagay la, se chita ansanm pou nou ka jwenn akò sou dezakò nou. Pou nou ka jwenn antant sou mezantant nou. Nou tout renmen Ayiti. Nou tout gen plan pou devlope Ayiti. Nou tout gen plan pou delivre Ayiti. Nou tout panse si nou te nan plas yon lòt, nou t ap fè pi byen pase l. Jodi a, an nou mete tout plan sa yo sou tab la. An nou triye tout sa ki bon ladan yo. An nou mobilize tout moun. Fanm vanyan, gason vanyan ki nan mitan nasyon an. An nou mete tèt nou ak fòs nou o sèvis peyi nou. Ayiti cheri, ke nou renmen anpil la. Haïti attend de nous d'être de véritables patriotes. Aujourd'hui, soyons les rédempteurs de la nation. Inscrivons à l'encre indélébile une nouvelle page d'histoire de cette glorieuse nation. Les racines historiques des malheurs qui s'abattent sur nous aujourd'hui sont profondes et vivaces. Nous pouvons les conjurer. Nous devons les conjurer. Ayons le courage d'oser nous unir. Ayons le courage de rejeter les pratiques qui ont nourri nos adversités. Le devoir de la refondation nationale nous incombe. Mes chers concitoyens, je vous demande une trêve historique pour entamer les réformes institutionnelles, sociales et économiques indispensables au développement national. Je me suis promis de ne pas répondre à la violence politique par la violence. Je réponds à la violence politique par le dialogue. Je me suis promis de ne pas répondre à la violence politique par la violence. Je réponds à la violence politique par le dialogue. Pèp ayisyen, mwen p ap reponn vyolans ak vyolans. M ap reponn vyolans ak dyalòg. Ayiti, se pou nou. Nou pa gen peyi de rechanj. Kèlkeswa lòt nasyonalite nou ta pran, n ap toujou rete Ayisyen. Kèlkeswa kote nou ale sou latè, Ayiti ap toujou rete nan kè nou. Sa ki atache nou ak tè sa a, sa ki atache nou ak kilti sa a, sa a pi gwo pase tout sa ki divize nou. Mwen vle pou nou pa janm bliye sa. Se poutèt sa, m ap mande nou fè tout jefò nou kapab pou nou mete peyi sa a sou wout chanjman tout bon vre. Mwen pase Premye Minis Lapin enstriksyon pou pran dispozisyon prese prese pou rezoud gwo pwoblèm ki gen nan chèn sekirite enteryè peyi a. Premye devwa Leta, se sekirize lavi ak byen moun. Se pou nou pran tout dispozisyon pou lavi ka reprann nan peyi a. Mwen mande Konsèy Siperyè Salè a leve pye l sou koze salè minimòm nan pou travayè ak travayèz ka rale yon souf. Mes chers compatriotes, après de multiples tentatives, nous avons constaté que le Sénat n'est pas en mesure de remplir ses obligations constitutionnelles afin de doter le pays d'un gouvernement légitime ou de refuser, suivant les formes admises par les lois de la République et les principes démocratiques, la déclaration de politique générale de deux gouvernements successifs. En 7 mois et en six séances avortées, j'en prends acte. Ayiti se pou nou. Nou gen obligasyon pou asime responsabilite nou devan nasyon an ak devan listwa. Se poutèt sa, mwen lonje men bay tout fòs nasyon an pou nou chita ansanm, pou nou fòme yon gouvènman dinyon nasyonal ki gen kapasite ak lejitimite pou adrese ansanm pwoblèm ijan peyi a ap travèse. Pwoblèm yo anpil, eleksyon, konstitisyon, rann kont sou kijan lajan Leta depanse, refòm nan zafè idantite, refòm nan koze enèji, refòm kredi pou bouste pwodiksyon nasyonal la, refòm nan zafè enfrastrikti ak anpil lòt kesyon ke sèl yon gouvènman dinyon nasyonal ap kapab adrese. Mwen p ap kouri devan responsabilite m. Mwen p ap kouri devan chay ke w ban m pote a, pèp la, jenès la, jenn fanm ak jenn gason. Chay la lou, men se nou ki ban m pote l. Men jodi a, mwen vin di nasyon an ke mwen bezwen èd li. Jenès la, m bezwen èd nou. Mwen pa dakò, mwen p ap janm dakò sitiyasyon prekarite frè m ak sè m yo ap viv. Mwen pa dakò, mwen p ap janm dakò pou fatra ak dezolasyon simaye tribò babò. M ap fè apèl ak kolektivite a, majistra yo, kazèk yo, azèk yo ak delege vil yo. An nou met men ansanm pou rele chalbare dèyè fatra. Nou konnen nan politik, se pa tout aksyon n poze ki ka bay rezilta touswit. Menm jan tou, nou konnen anpil pwoblèm popilasyon an mande rezilta pou yo toutswit. Ann travay ansanm, an nou lite ansanm pou Ayiti nou reve a ka tounen yon reyalite. M ap fini pou m di nou, pa gen kòz pèsonn ki pi enpòtan pase kòz pèp la. Pa gen enterè pèsonèl, pa gen ti pas kout k ap ka barikade chimen devlopman pèp ayisyen an. Chimen devlopman sa a ke pèp la deside pran pou peyi a ak pou zansèt yo, an nou mache ansanm. Viv pèp ayisyen. Viv Ayiti.